mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Jodi a mwen pote yon ti swen pou nou, mwen konnen ke medam yo pral vrèman remèsye m aprè. De engredyan prensipal ke n ap gen bezwen yo se avwàn ansanm avèk pèsil. Nou konnen ke pèsil la li gen anpil vitamin K, sa pèmèt ke li bouste pous cheve anpil. Si w poko janm mete l nan cheve w, nou konseye w fè sa. Nou pral itilize tou avwàn, nou konnen ke avwàn lan li pral nouri cheve a, l ap bay briyans, l ap bay souplès. Donk nou konnen ke avwàn li vrèman gen anpil pwopriyete pou cheve. Nou gen pèsil la ke nou byen lave, donk kounye a nou mete li pou li kapab bouyi. Ok, nou pa mete yon twò gwo dife anba li, sèlman n ap kite l bouyi anviwon 5 minit e dè ke 5 minit lan fin pase, li kòmanse chanje koulè, nou kapab ajoute avwàn nan ladan l. Avwàn nan tou li menm, li prale bouyi anviwon 5 a 10 minit, vrèman sa pral depan de e volim dife a, byen si. Men nou konseye w ke pou w mete yon ti dife ki vrèman ba, konsa l ap mye pou engredyan yo pa pèdi ankenn pwopriyete. E aprè 10 minit lan, n ap sèlman kite li frèt, epi aprè sa nou prale mikse tout ansanm. E vwala, dè ke mwen fin mikse li, kounye a mwen prale koule li nan foulè sa. E pati sa li vrèman enpòtan paske si ou fè li nan paswa, w ap remake aprè aplikasyon, lè w fin rense cheve a, ap gen yon bann rezidi, ap gen yon bann ti pay k ap rete kole nan cheve a menm si w byen rense cheve w. Donk li vrèman enpòtan pou ou fè li nan yon foulè oubyen yon twal ou gen espesyalman pou sa. M ap pran san m pou m byen prije l paske mwen pa vle pèdi anyen. E vwala mes amours, kounya la menm nan, nou pral ajoute yon ti lwil. M ap ajoute lwil kaf la, si toutfwa ou menm ou pa genyen l, ou kapab ajoute lwil ki fè w plezi, oubyen lwil ki ale ansanm avèk cheve w. Mwen vle ajoute tou kèk gout lwil lavand ke mwen konnen ki pral rete po tèt la vrèman byen. Men si toutfwa ou menm ou pa genyen l, pa gen pwoblèm, li pa obligatwa. Epi n ap melanje li, epi se tou. Kounya ou lave cheve w nòmalman, jan w konn abitye fè, ou rense li, epi apre sa ou aplike li. La mwen te jis vle ba nou yon ti apèsi de kòman li fè cheve m, byen ke yo poko menm repoze. Se apèn m apèn mete li nan cheve a. Donk mes amours, mwen vrèman konseye nou pou nou fè li. E dè ke ou fin aplike nan tout cheve a, paske tyen aske pou ou aplike nan tout cheve a, lè w fin aplike nan tout cheve a, ou bay yon ti masaj, epi ou kite li repoze anviwon 30 minit, apre sa ou rense cheve w. Donk mes amours, jwèt pou nou, fè l. Pa bliye pataje videyo a, abòne ak chanèl la, n ap wè ankò.